Ou wè m padone w? Paske m nan lari. Hey! Sa gen? M pa ba l kou. Vye mawozo sou do mwen sa. Ou pitit kote w koute w koute la. Wè m pa ba w kou ankò. Pa fè sa, bagay konsa. Mwen kite, m pa bezwen achte bagay la ankò non, mwen mache lakay la. Mwen mache lakay la. M pa ba w zanmi. M pa ba w zanmi. Yo kwè m pa bay kou non. Men nou pral bay konsèy. M deja konnen nou. M konnen nou lontan. Ki konsèy? M abitye avè nou nan zòn nan. Ah, nou di w pa ba l kou nan lari, sa se yon bagay? M abitye avè nou nan zòn nan. Wè sa? Wè sa? M bay sè m pou li. Wi, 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 wi. E mwen voye chache. Li fè, li fè. Oh, oh, oh. Lage, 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 ti jèn, lage, lage, ti jèn. Menm, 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 non, menm, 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 non. Pa bon nouvèl yo, frè. Men nèg la, sa mete w anba deyò. Poukisa, poukisa menm nèg? Di m non, di m non. Pa fòt nèg la, men imajine w e ka la pa pou nèg la, mèt ka la pran nouvèl li, men nou Ayisyen koni anndan. Misye menm di, li pa wè nan lajan, e la pou li anba. Ou ap frape menm, ou ap frape menm. Pa janm pral imajine w, bon, e nou m gen nan zòn nan. Bay sa, m pa konn kote m ale. Monchè, m pa kache di w, w ap anfème, m ap mennen w travay, chak mwa w ap anfème. Sòti. Mwen ka, m pa ka dòmi nan lajounen, imajine m bezwen voye madanm mwen, m bezwen voye dèyè madanm mwen, m bezwen. Menm pa sè, menm pa sè m gen tou wi, menm pa sè m gen ka jere sa w. An men tout sa ou konnen se lajan, lajan gen di m bezwen travay, m bezwen voye yon ti kòb ale, konnen m te gen deja li anba, m bezwen voye yon ti kòb ale. Epi ankò m bezwen voye dèyè fi a menm, tout sa ou a. La yo tèlman di nan menm la, m te Ayiti bagay yo te vin difisil, m vin isi a la, e pou kòmanse bon menm la non. Ok, men sa mwen fè, men sa mwen fè, men sa mwen fè. M pral avè w nan kay la, pou al wè kay la. Men kote Rado menm, kote Rado menm, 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 menm. M pa ja, depi lè mwen, si m te ka chita bò wout la avèk, m pa t mande, men m poze m la, m fè sa apremidi, m poze m la, sa. M konnen kon si Ayisyen pa renmen m, m pa ka kite w la, men. Ayisyen pa renmen m, m pa ka kite w la, sa w panse? Bon, Ann al jere sa, men. Nou pral, an, wala, li pa twò lwen, non. Yo kay la men, ou konn kay la e pa mwen ki jere kay la men. Sa k pase men, di m non. Monchè, kay la, se yon zanman m monchè ki te gentan di m konsa. Men nan kay la ye tou men. Kounye a men m ap ale ak ou. Se kay pa w men, te ka m pa renmen kay la non. W ap jwenn li monchè. Ase nèg sa yo se yon bon nèg, nèg sa yo wi monchè. W ka pa jwenn li monchè. Yo di m kay isi a pa fasil menm non men. Sitou bon, ou konnen m pa gon goud nan la. Wi, fon bon ti mache la. Epi, non sa pa anyen, epi tou, ou kwè misye ap ba m kay la kredi? Monchè, n ap ale, n ap ale kote a misye. Menm gwo jan pale ak misye, misye pa ka pa jere nou tou. Jan mwen pale misye nèg pa Ayisyen ye, yon Ayisyen ye. Monchè, yon Ayisyen misye. Kay la pou li menm? Monchè, jere yo ba misye jere kay la menm. Oh, yo di m gen Ayisyen ki gen kay isi a, m panse misye youn ladan yo. Gen Ayisyen ki gen kay isi a vre, gen Ayisyen nèg. A ben, ann ale, ann ale. Monchè, m pral jere sa. Men, m gentan di w sa tout bagay. Freda, Freda, Freda! Oh, frè m, kòman ou ye? Monchè, kòman sa ye menm? Trè byen, wi. Monchè, se kote m ta prale la, men monchè, m gon bagay m pale ansanm avè w la, men an travèse. E vre? Enben ok, pa gen pwoblèm. Epi se kèk bagay enpòtan, pa gen pwoblèm. Si te bezwen m, menn, pale avè m non. Monchè Freda, monchè, m te kapab di w, se pandan mwen lè mwen avè yon nèg te nan raje konsa, m te vin jwenn miche. Ok. Lè m te vin jwenn miche konsa, akoz ou konnen lè m te gen kote pou te rete nèg la sot Ayiti, men. Nan misye te nan yon kay. Ou konn Ayisyen kòman Ayisyen ye deja. Jodi a ou ka bon bon jan dezeve. Nan jiskaske misye arive fè mete nèg la deyò. Ou konnen nèg ap dòmi nan lari. Ayisyen, Ayisyen nou ye. Kòm Monchè, m konprann. E lè yon Ayisyen parèy nou ap soufri, se nou tout ansanm k ap soufri. Se nou tout ki soufri a, ban m di w. Kòm konnen Freda, kay la ki anwo a, men pa twò bòje a. Kòm ou pa dòmi ladan l, kòm sa w panse se ka fè miche li. Chak mwa ou konnen, lè miche travay, epi m ta fè miche peye w. Sa w panse? Monchè, se ou m konnen m pa rekonèt li, paske ou konnen isi, frè m. Pa gen pwoblèm, monchè. Fòk ou bay kòb la nan lòd ou bay li, si ou pa bay li nan lè a, l ap deyò. A, tande, monchè. Paske se pa mwen menm. Tande, tande, tande. Petèt konnen se mwen k ap jere tout bagay pou miche. Enben, men sa m ap fè. Miche pa gen moun isi a, se mwen k ap jere travay pou miche, bay sa yo, akoz tankou ou konnen. Enben, oke, men sa m ap fè. M pa ka trennen nèg la nan lari a frèt a. M ap ede l pou kèlke jou, men ou konnen patwon an pa la. A vle di se lè patwon an vini kounye a m pral konnen kòman sa pral kontinye. Men pou moman, m ap oblije pran misye pou kèlke jou, toujou annatandan. Si sa mache, n ap avanse, men si l pa mache. Sa w panse frè? Sa w panse frè? Oh, mwen m pa, m nan lari monchè, nenpòt sa, nenpòt, mwen pa renmen sa w panse frè? Sa w panse nou ta ka montre nou, montre misye kay la? Ou se ka menm ba misye dòmi aswè, men frè li ta bon. Pase nou nan lari a misye, frè. Kay la, la, pa gen moun ladan annatandan, s on frè m ye, li te ka frè m tou, li nan yon sitiyasyon fò m ede l. Ou konprann? Men m pa konnen, m pa konnen pi devan kòman sa pral ye. Sa w panse frè? Mwen m pa gen pwoblèm non, men ban m tou tou e. Pase gen prensip tou. Talè, talè ban m tou tou. Aktyèlman la m pou kont mwen. Yo di m isi kanal Sendomeng se avèk prensip yo lwe yo. Men m kite yon madanm avèk yon pitit Ayiti. Sa vle di, m te gentan pwomèt yo lè m ap vini, m ap voye chèche yo. Depi m travay la, m voye peye ti dèt m te dwe Ayiti, paske bagay pa t bon mwen. Apre sa, se dèyè m ap voye dèyè yo. Ki vle di, m pa konnen si sa ap deranje w lè nou twa ap vin viv nan kay la, mwen menm, madanm mwen ak pitit mwen. Si toutfwa patwon an toujou kite l la, paske w di kay la pa pou w, m pa konn si patwon an ap fache ou pa. Men si l pa ta pran l, èske sa. Non, sa pa pwoblèm. Lefètke ou gentan mete m alèz davans, m panse s on bèl bagay paske gen de Ayisyen ou fin lwe kay isit, se rete w rete w gade w wè kouzen, ou tande se kouzin, bagay sa yo sa pran w vin wè yo. Men vi ke w gentan di m sa, m pwomèt ou. Men, ou di m se de, si toutfwa m wè twa, kat moun, Non, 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 m pa ka fè anyen pou ou, ou konn sa k ap pase. Non, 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 non. Frè Dan ale, frè Dan ale, jere sa, frè Dan. Dakò, pa gen pwoblèm, m pral montre w kay la. Isi. San plezi. Isi ka. M pral eseye montre nou kay la, men se anba isit nou mèt swiv. Ay, nèg la ke nan mi, e ba ke nèg la nan lari a, men. Ah, ok, m konprann. Bon, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, frè, mèsi anpil, patwon. Ya. Vwazen, vwazen, sa k gen la? Oh, sa k ap fèt la, frè? Agosto, Agosto, Agosto! Yo, sa k ap fèt? Ah, ou lage monchè, ou lage monchè. W ap lage mwen. M bezwen afè la. M gen bagay pou m pale avè w. Pa pale, pa pale, ou pa mèt may la, pa pale, pa pale, pa pale. Ok, m gen. Mesye, nou deja rive, m pral ouvri pòt la pou n kapab moute, paske gen bagay andedan. Kote kle a, mesye? Men pisin gen, men pisin gen. Men la, la, ou pral byen pase. La, men nou ka byen pase la, men. Ou pral byen byen. Ti mesye, ann antre. Ban m limen limyè pou nou kapab wè kay la, pase la gen bagay. Ya, la gen bagay, mesye. Sa se, m ap moutre nou kay la. Mesye, sa se kay la, sa se kote pou nou fè son nou. Lè w santi w ledi so. Aprè sa, mesye. Voye Michel la, voye Michel la, wi. Wi, monchè, sa se kote si nou vle, nou vle bwè ti bagay, nou kapab. Ya, e sa. Aprè sa, men frijidè, men gen bagay. Gen bagay si w vle la. Ou tou genlè tou vit. Wi, monchè, oh! Ou ka boule. Bon, bon, mesye, bon lòt bagay. Anpil, anpil. Gon lòt bagay, papa, pi gon vin antre nan frijidè, w al kouche non, m panse se ka bagay. Sa se ti galon, men nou kapab bwè dlo, e sa ou konnen, kay la se pou ou. Mouche, mouche, ouvri kò, ouvri kò, Men, yon sèl bagay, kè m kontan se pou mèsi anpil. Men m ta. Paske, m gen tou m pa gen pèsòn isi. Non. Se nèg sa k te kwaze avè m isi. Ou mèt poze w rilaks, menm si w pa la la, toujou an atandan. Men aswè a m pral rele patwon an epi pou m kapab konnen pou m ba w tout metòd yo. Men, fòk ou vrèman pridan nan sans. Non, non, non. Apre sa, rilaks ou la, kay la se pou fè sa w vle. Jan m di w la, e kòm afè la, li di konsa, li pral voye m al pale yon nèg de Misye Eve, e ki ka ban m yon ti travay, li k ap travay avèk yon Dominiken. Depi m kòmanse travay la, m gon ti kòb m pral voye Ayiti, pase m te gentan plen dèt anba. Yo peye, apre sa, m pral fè madanm nan avèk pitit la, e nou twa sèlman k ap rete. Pa gen, m p ap vin avè nou. Ok, m konprann prensip yo, ou dwe respekte yo. Respekte yo. Depi nan lajan li sa piti mwen. Malgre misye te pa tèlman bagay tou men. Non, non. M konprann ou, m konprann ou pase ou pa t konnen m bagay sa yo. Ou just wè moun ap vin sou, m konprann ou men. Antoulèka mesye, mèsi anpil, se mwen ki voye nou silvouplè. Mèsi anpil. Enben, depi jodi a papa, m tou remèt ou kle a. An atandan, m ap remèt ou kle kay la menn, distwè w. Gen pisin deyò a si w vle benyen, ou kapab benyen, ou konprann? Ouvè kò w, ouvè kò w. M pral, pandan n ap soti, n ap soti ansanm, m pral leye rad mwen yo anba lòt bò a. Ah, gade w! Mèsi, mèsi anpil wi, patwon. Pa enkyete w, degaje w, fè sa w vle. Mèsi anpil, mèsi. Ah! Mete limyè a. Agosto, Agosto! Oh! Sa ki la menm? Sa ki la menm? Monchè, depi pastè Joe ap fè bagay konsèy resizman. Monchè, sa w konnen pastè la? M ap monte madanm moun yo men. Ou pa konnen dwat bare m nan bra m. Dwat bare w? Wi. Non, pale byen. Dwat bare m men. Non, pa Sis pale klè. Mwen m te deja di w men kilè m ap ba w kòb la. Si se dèyè kòb ou vini la frè m, tou di m sa. Monchè, jan m di la, dwat bare m nan bra mèt, monchè m pa vin avèk madanm patnè m sa di w la. Sa vle di, se ti kòb la m vin dèyè la pou m ka dèyè dam nan nan mangwad yo pou m ka vin avè l. Epoutan frè m, m pa gen kòb kounya non menm. Epi nèg, semèn k ap vini yo. Ou wè sa k pi bèl la nèg? M gentan depoze madanm patnè a nan yon kay pou m al dèyè lòt. Pou m kay dèyè lòt moun nan. Se pandan m ap vini an epi dwèt tou pran m, pran pran m nan frè m, monchè m pa konn sa m fè la, tèt an m cho zanman m. Se ti kòb la m vin dèyè la. Sa m di w la frè m, m pa gon goud men w ap tann pou m peye w. M pa gon goud. Ok, pou tann nou baz. E mwen menm, kisa m pral fè yo? Epi men la sou kont mwen t ap mwen t avè yo, tann mwen. Nou te fè yon dil, m ba w kenbe mwatye kòb. Rete yon kantite. Men fòk ou pale avè m. E lè fini m te deja di w, m te gentan pale ak Afelay lòt jou, m di Afelay m ap men kòman n ap fè sa. Monchè, depi m ap fè bya, pastè Joe deja resi pran nan pyèj. Monchè, sa w fè m ay pou wè si w ka ban m ti bagay la pou m ka bay li. M pa gen anyen m ka fè. Mwen tande nan tèt ke m pa gen kòb kounye a. Non, men fò w fè m ay. Gade, m ap fè mwayen pou m fè. W ap byen pran van, w ap byen pran van, w ap byen pase ay madanm ou, w ap Non. Epi mwen menm. Sa pa regle w, men sa misye ap fè la. Kisa m pral fè la pou m fè? M byen wi. Pou m ay veye pitit moun yo la. Sa m pral fè? Kisa m fè pou ou menm? Sa m fè? M pa gen kòb kounye a, ou tande sa m di w? Monchè, m pa wè sa w ap di la. Sa w ap di la, monchè, m ap fè, fò m fè tout sa m konnen pou m ay pran pitit la, monchè. Jere la, telefòn nan m ap pran. Telefòn nan m ap pran baz. Gade, m